guys, kijan nou ye? Welcome back sou YouTube lan. Anvan m kòmanse, m ap tou pwofite di mèsi a moun ki gade, mèsi a moun ki like, mèsi a moun ki comment, and mèsi a moun ki pataje. Jodi a n ap vin fè yon videyo pou m vin pale de yon bagay. Anvan m kòmanse, eskize pou jan nou wè m, paske sa ke sa se workout m pral workout, epi m di, you know what, anvan m al workout lan, ban m fè yon videyo. Yeah. Paske konnen, m tou gon ti espas, m pa tande bri, pa gen bri k ap fèt. M di, ban m jis fè videyo an. But yeah, videyo an, se ki sa li ye? M vin fè videyo an pou m vin pale de nou menm ki gen yon bagay lakay nou. Depi nou santi nou twò comfortable yon kote, nou panse se rete la sèlman k ap bon pou nou. Li ok pou chita pou pale a tèt ou. Li ok lè w santi w twò comfortable yon kote pou leve, pou fè yon mache, pou fè yon vire. Paske sa k fè sa, se sa ki pèmèt ke gen yon bann nan nou ki pa fè pwogrè, ki pa fè avan. Paske sa k fè sa, depi nou kòmanse wè yon ti rezilta, nou kòmanse wè yon ti chanjman, nou santi nou ok avèk sa, nou vle rete la. Sa k fè m vin pale de sa? E paske, tankou, m gen prèske, m ka di 2 mwa la, m ap batay avèk tèt mwen, yon moman m leve m santi m ok, yon lòt moman m pa santi m ok. Konprann, se just konsa, konsa. Men m vin reflechi byen yon bagay, kisa m vin reflechi? Paske mwen fè prèske yon ane dwat, m ap workout, m kontwole jan m manje, m pa vrèman fè de seri de bagay m te konn fè oparavan. Tankou m vin met nan tèt mwen, ey, si m ta fè 2 mwa m pa workout, m ta fè 2 mwa m pa fè menm sa m te sipoze fè, menm sa m te konn fè yo, ah, sa pa anyen. La, m gentan vin santi m twò comfortable nan sa m ye a, nan pozisyon m ye a, jan m ye a. Èske m sipoze tann yon moun vin sou mwen, vin di m konsa, non, m pa sipoze rete la, m sipoze retounen back pou m fè sa m te konn fè yo, jan m te konn fè yo a? Lè m panse avè li, non, m pa bezwen yon moun vin di m sa, paske sa k fè sa mwen menm, mwen sipoze wè kote m ye a, m kòmanse santi m twò comfortable, m pa sipoze rete la ankò. Paske sa k fè sa, si m ka fè 2 mwa sèlman, prèske 2 mwa yè, m pa workout, m gentan santi m alèz konsa, m santi m bon konsa. M santi, ah, you know what, si m ta fè yon lòt mwa ankò, m fè yon lòt 2 semèn ankò, l pa bon pwoblèm. Non, li pa bon pou w rete nan yon kote, nan yon pozisyon kote ke w santi w twò comfortable. Se vre yo di konsa, kote w comfortable a se la pou w rete, men an menm tan tou, pa bliye pou ki rezon k fè w te kòmanse, e pa bliye pou ki rezon k fè ke ou te chwazi jounen sa pou te fè li. So, sa m vle di pa la, m vle di ou menm, kounye a ki kòmanse yon bagay, li ok si w rive nan yon pozisyon w santi ke, you know what, hey, ou bezwen yon repo, li ok pou w pran repo. Men pandan w pran repo a, pa vin twò comfortable nan repo w pran an pou w di, ok, you know what, ou bay vag, ou vle rete la sèlman, ou pa vle fini sa w te kòmanse an. Pa janm bliye rezon ki fè w te kòmanse ak sa w te kòmanse an. E sa ki pi enpòtan an, se toujou met nan tèt ou tout sa w kòmanse ou sipoze fini l. So, pandan m di sa la, sa vle di mwen menm, mwen wè ke li bon pou sa m te kòmanse an pou m leve pou m al fini li. M te kòmanse workout lan pou yon rezon. Rezon k fè m te kòmanse l, e paske m te bezwen rete an sante, m te bezwen kenbe kò m in shape. M pa fè l pou m pèdi pwa. M toujou di yon moun sa. M pa fè egzèsis pou m pèdi pwa, m pa fè egzèsis paske m di, you know what, oh, m pa comfortable avèk kò m. Yeah, you know, sa rive dèfwa, ou ka just feel like, hey, kò a pa nòmal, jan pou l ta nòmal, ou sipoze fè yon ti bagay ekstra. Men ekstra, sa pa vle di ke se rayi m rayi kò m pou sa, se renmen m pa renmen kò m pou sa. Non. M jis vle fè yon bagay ekstra, m jis vle fè yon bagay pou kenbe sante m ok, pou kenbe kò m ok. So yeah, e sa k pase. Men, m wè ke li ok pou chita pou pale a tèt ou. Yeah, espesyalman nan moman difisil yo, nan moman ke ou wè w soti pou give up sou sa ke w te kòmanse. Sou pwojè ke w te kòmanse bati, ke ou wè ke, you know what, ou rive nan yon pozisyon wè, ah, you know what, anyen pa enterese w ankò. Pa tann se yon moun ki pou parèt sou ou pou vin di w konsa, you know what, ou sipoze toujou kenbe menm wout lan, ou sipoze fini a sa w te kòmanse an. Yeah, nou tout gen moman nou pou nou bese, pou nou leve. E gen yon moun ki poze m yon kesyon, lòtrejou moun nan mande mwen, ki youn nan bagay m gen lakay mwen ke m pi renmen? Li di m kite bote, kite kalite, kite whatever sa l te ye an, kisa lakay mwen m pi renmen? Ouf! Lè m panse avè li, m vin wè kisa lakay mwen m pi renmen. Lontan lè m te konn ap pale, lè yon moun mande m sa, m te toujou di m renmen souri, m renmen jan m ri. M renmen the fact that, e m renmen tout bagay. Men lè m vin reflechi byen, sa m pi renmen lakay mwen, se paske m pa janm rete atè pou twò lontan. Nan sans m di m pa janm rete atè pou twò lontan an, m pa janm rete nan yon sèl pozisyon an vrèman, san ke m p ap chèche pou m fè yon bagay ki diferan. E m pa janm rete tankou pou m wè ke tankou like, hey, jis paske gen yon bagay ki fè m mal, yon bagay ki pase m, yon moun fè m yon bagay, m sipoze lage kò m, lage, lage, non. M toujou leve. E l ka pran m yon ti tan, men m toujou leve. M toujou kanpe back pou m fè sa m te sipoze fè, pou m fini ak sa m te sipoze fini. Sa fè m ap toujou di ou menm ki kòmanse, pa give up. E ou menm ki gen plan pou kòmanse tou, swiv sa w vle fè a, fè sa w vle fè a. Paske sa k fè sa, ou pa konnen konbyen tan w rete, ou pa konn konbyen tan w genyen. Jou w wè a se li w wè, jou w wè a se li k konte. So, e sa m te vin la pou m te vin di nou. Anvan m ale, lòt jou m te fè yon videyo, m ap tou di eskize paske m te nan lari, epi m fè videyo a anvan m ale, m pa t di bye, m pa t di anyen, m jis fè videyo a epi m kroup, m ale. So, eskize pou sa, but anvan m ale, m ap tou di w, pa bliye, like, share, comment. What else? Thank you. Bye. Time to work out. M pral work out, so bye bye guys. Enjoy.